mari nou chak jou, èske lavi isit? Oh, gade kouzen. Di m. Sa k pase menm? Ou konnen nèg la. Kòman aktivite a ye menm? Ou konnen m te byen konsa, Dieu. Men wi, men wi, men wi. Sa apre sa, sa k rive menm? Ou konnen m te byen. Kouzen. Sa k pase? Dimanch la, m pa t wè w non. Monchè kouzen, gen pawòl mesye tak pa gen. Monchè dimanch la kisa? M al legliz la. M pa t la, m t al legliz la. Mwen menm, m t al legliz la, lè fini bon. Oh, pandan m rive legliz la, m wè Daline, Daline t al legliz la, m wè Chandaline t al legliz la tou. E legliz la te gen yon pakèt aktivite, epi te gen anpil envite kanmenm nan legliz la. Men pwoblèm ki rive pase kouzen, sa k rive pase, m pa wè pastè a. Pastè a pa t legliz la? Non, pastè a pa legliz la. Monchè, ah bon, m bliye. Kòm m poko fin konfime non, m pral konfime avèk sekirite, avèk OC. OC k ap di m si se vre. Yo fè m konnen pastè a malad. Pastè a malad. Yo di mwen pastè a t ale kay Daline nan. Epi Chandaline genlè te bezwen voye yon bagay bay Daline. Ou konnen de medam sa yo toujou nan kont, yo toujou nan pwoblèm. Men dimanch la m wè yo ansanm, yo kòmsi ou wè pwoblèm nan. Lè yo legliz, ou wè yo rete la, yo tankou de zanmi. Men depi ou wè yo kite pa pòt legliz la, tout zanmi kraze. E pwoblèm sa wè m pa ka konprann avèk kretyen an. Ou konnen lavi yon kretyen pa yon bagay ki fasil. Men si w kretyen, yon bon kretyèn ou ye, w ap sèvi Bondye, w sèvi Bondye avèk tout kè w, pa sa kouzen? Kounye la yo fè m konnen pastè a ta prale kay Daline nan. E kòm ou konnen pastè a te envite Daline, ni Chandaline nan legliz la. Kounye a di pastè a ta pral kay Daline nan, epi menm kote a la. E Chandaline genlè te bezwen voye kèk komisyon bay Daline. Konnen medam sa yo pa janm ap byen, ki komisyon ou prale m pa konnen. Epi menm kote a la, yo fè m konnen sekirite a pa t la. Men yo di m se ou ki te kenbe bagay la pou li, mwen m pa konnen si se vre. Yo di m ou chase. Sa se vre wi kouzen. E vre? Bon. Mwen sa k fè m di fòk m jwenn avèk ou paske se ou k ap ban m verite a si se vre avèk si se manti. Kounye a menm kote a, yo fè m konnen pastè a pran papye a epi menm kote a l ap di o non de Jezi, si l bon l ap rete, si l pa bon dife prale, dife ap pran ladan l. Yo fè m konnen dife pran nan chase a. Èske yon bagay serye? Yon bagay serye menm wi. Woy! Dife a pran nan men. Tande koze. Bagay serye pa? Bagay serye wi. Bon, yo fè m konnen depi lè a pastè a malad. Pastè a malad depi jou a. A men pastè a menm li make lafwa. Ou pa ka vin fè yon mirak konsa epi lè vini pou kounye a depi jou a se ou k malad. Bagay la genlè te fò tou wi nèg. Monchè kouzen, fòk nou jwenn avèk sekirite a jodi a. E n ap jwenn avèk Daline tou, m pa konnen si n ap gen chans pou nou wè Chandaline, pou n ka konfime, alò nou pral chache konnen. Kounye a la nou, kòm si m ta di, n ap, e nou jounalis zòn nan, kounye a n ap chèche konnen sa k pase nan zòn nan, paske se yon bagay pase la. Gade sa k ap pase atè a la, m pa janm konnen non nèg. Monchè, l enpòtan, l enpòtan. M pa konn si m jwenn pastè a tou, fò m mande pastè a sa k pase. Pastè ou pa ka manke lafwa. Kote mirak pou w ap fè, kote sa pou w ap fè a pou fè yon semèn ou malad. Pou fè semèn nan malad, yo fè m pa konnen pastè a pa bon menm. Monchè, nou pral wè pastè a pou nou konnen kòman bagay la ye egzakteman. Anben, nou pa prete non. Anben, ann tounen ansanm avè m, ou konprann? Ann tounen ansanm avè m, n al ansanm. Ay, bay, yo pa, bay, yo pa. Bon, lapli a vin tonbe, bon, gen zèb sa pou m ta bay, pou m ta bay sekle zèb sa yo, bon, se, m pa konprann bagay, bagay la. Bon, apre tou, m a bay sekle, sekle bagay sa. Ay, m pral fè konstwi ladan tou, m bezwen wè avèk Daline tou. M bezwen wè avèk Daline tou. Chè, m pa gen pwoblèm. Oh, Darline! Bonswa. Kòman ou ye? Kòman aktivite a ye? Mezanmi, adan manman. Manman, ou konnen nou la wi, nou trè byen gras Bondye. Apre sa, sa w fè menm? Mwen trè byen, m sot legliz. Legliz la ou sot la? Wi. Bon, oh, jodi a, ou pa te envite mwen legliz la. Dimanch la, m te wè w. Dimanch la, m wè w legliz la, ou menm avèk Ou menm avèk Chandaline. Wi, tèt chaje. E ke m konnen nou pa t byen, kounye a nou vin zanmi? Ou konnen ou nan legliz, w ap al nan fè tenten sou moun. Ou konn nou pandan nou legliz la. M ansanm avè l, nou chita menm kote, aprè lè nou sòti nou pran menm kad la. Tande koze, tande koze. Monchè, fò nou priye byen paske jan m wè bagay yo ye la, bagay yo yon lòt faz. Lè n al legliz, nou priye Bondye, bon, daprè enfòmasyon m genyen, bon, kòm m poko ka bay info a, men priye Bondye di, paske Bondye ou wè la, se Bondye li Bondye, Bondye, si m pa t priye Bondye, menm ke lè Chandaline t al fè tenten an, menm ke m te santi m pa t bon, aprè m priye Bondye, Bondye m geri. Paske pastè a te priye pou mwen, pou sa m santi m bon. Daprè nouvèl m genyen la, yo di m pastè a malad la, byen mal la, depi dimanch pase anwo. Oh, sa pastè a genyen? Monchè, m poko ka konfime nouvèl sa 100 pou 100, men m konfime l 80 pou 100. Yo di m pastè a malad. Alò, ou pa byen di sekirite w la anyen non, paske m konnen bagay sa, gen youn li menm li poko konn bagay yo jan l ye a. Pastè a, men kisa k pase la? Oh, bon. Non, ekoute, jan m tande bagay sa te move. Gen anpil bagay atè a, konnen w pa konnen wi. Manti. Yo fè m konnen Chandaline pase la, lòt bò a. Li bay sekirite a yon bagay pou l pote ba ou anlè a. Sekirite a menm ou konnen se li k lan pòt la, li pa ka moute. E yo di m dimanch pase anwo, sekirite a pa t la. Epi sekirite a genlè te kite Davi lan pòt la. Ou te wè Davi lan pòt la dimanch pase anwo? Wi, mwen te sot legliz, m te rankontre Davi. Non men yo di m Davi, yo di m Davi te lan pòt la. Epi menm kote a sekirite a te sòti. Men se Davi li te kite komisyon an nan men Davi. Epi mwen Davi, Davi pa di m anyen non. Non, bon, li te kite komisyon an nan men Davi. Kounye a Davi wè pastè a ap monte. Li bay pastè a komisyon an ba ou anlè a, kòm e lakay ou l prale. Pastè kòmanse priye. M tande pastè a di, Oh, si sa bon, l ap rete, si l pa bon, o non de Jezi, dife ap pran ladan l, dife ap pran ladan l. M tande dife grennen. Manti. Bagay la tonbe atè. Dife. Oh. Depi lè a, depi lè a pastè a malad. Amen. E mwen pa. Sètadi bagay sa, bagay sa, bagay sa bon bagay fasil li ye non. Amen, mwen k te pral tonbe a. Lè m tande bagay sa yo, m sezi. Men Bondye gran. M di monchè, epi m wè dimanch, lan dimanch m wè yon legliz, yo nan tout bagay sa yo. Monchè, se pa yon bagay ki fasil li ye. Lè n ap priye, Mwen ap priye. M kòmanse gen batay la, m ap gen batay la. O non de Jezi, nou toujou priye. Nou anvan nou dòmi, nou li sòm. Pastè pa pèdi batay, pastè sòm ti gen anpil bagay sou li. Paske lè w li nan Sòm 97, vèsè, Sòm 97, li di w, si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure d'ici. Wè pastè, lè pastè, mwen menm konnen mwen pastè a pa timoun. E lè mwen pastè a Sentespri Bondye pran pastè anndan kay la, pastè a vole anlè. Mwen, ah, mwen, mwen sezi. Monchè, depi avan ya, m sezi wi. Depi avan ya pastè a malad. Non, bagay sa, depi bagay la pran dife, bagay la se yon bagay ki te. Men ou pa byen di pastè, ou pa byen di sekirite anyen non, bon, ou mèt pase. M pap di anyen. E salye li, ben, fò m jwenn ak pastè, pastè, pastè a k ap ba n verite a. Non, men, non, men li pa konn sa l ye, li pa t konnen, ou pa konnen, li pa t lage. A men, e pa li te bay pastè a, pastè a fè travay li. Pastè a, pastè a fè travay li. A men, kounye la, lè w pase la, sèlman salye, e, m p ap ka rete. M gen randevou avèk yon moun, e m pral kote l la. Kay madanm ou? Men li toujou ap fè li toujou ap fè jalouz. M di w m pral kote yon moun, men kòman w fè, kòman w fè di se avèk kay madanm mwen m prale? Ou ta di m di w m pral kote yon moun, m pral kote yon moun. Anben, ale non, m p ap kenbe w non. Anben ok, m pral antre la. Anben degaje w, degaje w. Anben ok, ok, dakò cheri. Ok. Bye. Bonswa. Bonswa Evaline. Kòman w ye? Kòman w ye menm? Mwen anfòm. Mwen byen. Sa kote w sot la ou sot gade? Legliz. Ou t al legliz? M t al legliz. Oh, ou kwè w priye pou tout moun? M priye pou tout moun. Ou priye sekirite a tou? M priye. Ah, m pa kwè w priye pou mwen. M priye pou ou. Ebyen ok. M priye, bon, si fwa ta resevwa yon bagay la, men sa. Avan yo ba nou bagay bon mwen, se ou menm. Se ou menm yo bay li. M te bay, m te bay Davi. Davi bay, m koute dimanch la sot legliz, m koute Davi. Te bay pastè a. Davi pa di m anyen, m pase, ni ou menm ou pa di m anyen. Non, m pa ta ka di sa. Apre m tande. Mwen bay yo sekrè. Mezanmi, bay yon sekrè kon w t ap touye m. Non, m pa ka touye w. Non, m pa ka touye w. Paske ou ka, ou konn moun nan pa zanmi m pou bon bagay ban mwen pou pran, pou ban mwen pou touye m. Non, m pa t janm konnen. Sa fè chak dimanch m al legliz. Non, m pa t janm konnen. Ba legliz koulye a, men avè di ba yo sekrè, ou konnen ba yo pa ka fè ba yo nenpòt jan. Ah, ben ok. Ou konprann? Bye bye. Dakò. Gen anpil bagay ladan wi. Darline genlè son yon dam ki trèt li ye anpil wi paske si Darline di m foun sa a te move enben pi devan ma fin konn tout bagay yo ok. Ose. David. Kòman ou ye? Mwen byen, kòman ou ye menm? M trè byen, gras a Dye. Yo di m ou pa t tèlman twò alèz. M pa t tèlman alèz vre non. Wi, sa w te gen? M te vrèman m t ap vomi, m te malad. Ah ok, m te ba w yon bagay bay pastè a pou mwen, kòman ou te rantre wè a pastè a? Sa k gen la? Premye bon, m te wè yon mirak. Ou konnen bagay ou pote ou ban mwen an? Entan, pastè te pran li, li te priye, li di, nan non Jezi, bagay konsa yo, bagay la pran dife nan men l. Kòman? Pran dife, sa w di m la, kòman fè pran dife a? Li pran dife. Ebyen, foun nan, sa k te ladan l lan, ebyen gen yon bagay ki te tèlman, te gen anpil fòs ladan l, paske si depi pastè a pran, men pastè a ap tranble, jan w di a, foun nan, li di o non de Jezi, foun nan ap pran dife, e foun nan pran dife vre. E pastè a tou malad. Pastè a tou malad depi lò a? Wi, li malad. Ah, ebyen, jan moun wè chanm Darline la, ebyen, ah, piga nou tiye chanm Darline la, ebyen, piga la, li ta pral touye Darline. Wi. Ebyen, ak pati la koulye a, pastè malad. Ebyen, si bon, kilè w ap kay wè pastè a? E m pral wè pastè a kounye a la, m pral lopital la. An, pita w pral wè li, ebyen. Donk, pa jal wè li, paske mwen menm, fò m ta di w, mwen m te pran foun nan, a vle di ke m pa t panse te gen yon bagay konsa ladan l. Depi lè m te pran l tou, men kòmsi mwen m yon ti gason piti, ou konprann? M yon ti gason piti, men depi lè m pran l, santi ponyèt sa a te vle vin mouri. Men m te gentan rele tout moun yo, m te di yo, m santi ponyèt la bay, epi menm kote a. Sa k pase? Ou k ap di m sa k pase, ou kite telefòn mwen san sof w ap rele m, w ap vole m, di m non. Misyon an te akonpli? Non, misyon an, sa vle di, m te rele w, men misyon an te akonpli, m pa t wè kòb mwen. Ou te di m remèt yon bagay avè yon moun, ou te di m a nenpòt, avè pastè a pou m te bay li, m te bay li avè pastè a. Kòman a pastè a ou te bay li? A pastè a m te bay li? Non, m te bay li a David. David menm remèt li a pastè a pou m tande, m pa konn sa k pase, m remèt li avè pastè a. M pa t, m te ba w bagay pou w te jis ba Daline pou mwen, ou te di wi, w ap fè jwenn li. Wi, men m te di w m ap fè jwenn li, men m te di w e pa t mwen menm ki t ap pote l ba li, paske m pa t ap voye l pase devan m nan la, nan pòt la. Epi m t ap remèt li avè yon moun pou l te bay Daline li pou mwen. Anben, antouka, m pa t pou bay pastè a bagay. Ou pa t kapab, se pou te di m non, ou pa t kapab. Non, men m kwè pastè a twouve l. Se la e kòb mwen m ap tann, m kwè pastè a twouve l. M pa t fout tou bay pastè a, e pa pastè a m te tou bay li. Kòman dam sa mechan konsa, ou fout rele nenpòt mwen wi. Jan w tande a, sa w wè la. Oh. M ba w bagay ba yon moun pran, ou pa t kapab, se pou te di m non, ou pa t kapab. Non, m kapab m bay li. Si yo di m pa bay li. E ou kite m san souf wa pou te di rele m rele m pou granmesi. Enben m bezwen kòb mwen. M pa gen kòb e ou m t ap bay li. Oh, poukisa w pa t ap ban m kòb mwen? Enben, e sèvis la m pa t fè sèvis mwen? Ou pa fè anyen la non. M pa fè anyen la, enben ok. Enben, e sa k fè pastè a m yo di m konsa foun nan. Foun nan tèlman, tèlman foun nan te mòde. Machè non, m mèt di w tande m ba w bagay ba Daline. E konsa gade, arete m di chache nan mwen gen bagay m ba l. Antouka, ou pa t kapab fè m te di non. Ok, enben mwen rete avèk mwen, nenpòt lè pou m bay, bon pou m ba w, m p ap bay l ankò. Oh oh, sa m t ap ba w ou te bay mwen. Epi l ap rele, gade li. Non, m fè travay mwen m pa kòb. Jan bagay yo ye la, m gade mwen foun sa, son foun ki te tèlman mòtèl anpil, te gen anpil bagay ladan l, paske yo di m foun nan pran dife nan men pastè a. Wa al tande jodi a lè yon moun pase la, moun nan ban yon bagay pou m bay yon moun andedan an, m p ap bay li. Paske jan bagay yo ye la, yo di m pastè a menm malad, pastè a malad. Gade m chita avè w.